Byenvini sou chanèl mwen an. Pa bliye abòne e aktive klòch notifikasyon an pou rete konekte e konnen chak lè m soti yon videyo. Ah, si m pa penyen w, ou pap penyen. Lè fin ou pay lakay moun, moun ki pou vin lakay ou. Ah, m pa konplike, ou konnen m pa gen tan pitit. Bon, talè la m gen randevou, m gen randevou avèk Panchiko talè la. An palan de Panchiko sa, m konnen pandan m ap vini la m wè yn men nan lamen ak yon ti fanm. Kisa? An. Non, manman wi. Wi, ou konnen mwen zanmi w wi, m pap ba w manti, m pap ba w manti. Oh! Panchiko di m wi. Panchiko, m wè yn men nan lamen ansanm ak yon ti fanm ap desann la. Gade, talè, talè, talè. Lòt jou m ap gade yon videyo pitit yon ti mizik ki fenk soti. M ap bay bon tande l paske e pa ti bèl mizik non. Men ni papa, men ni, gade non. M pa mete pèsòn siveye non mwen, m pa mete pèsòn siveye. M pa vin nan tribinal, m pa bezwen konnen. Ha! E pa ti bèl mizik non. Men non, gade. M ap voye pou ou. Di m non, ki kote w te wè Panchiko a? Ha? Sanble pa li m te wè a. Hein? E pa li. Oh non, li w te wè. Li w te wè. Chak jou fòk ou bay pou w vin ban m sou Panchiko. Ou pa gade, kite penyen an. Kite. Fèzè. Ou bezwen pran nan men m. Tonbe dyab! M konnen nou wi. Ou wè? Menm penyen pa fin penyen m non. Tèlman landjèz.